Se lè w kenbe yon moun nan kè. Ah, moun nan ka fè w, m pa di l pa fè w non. L pa fè w, men w kenbe l nan kè. Legliz gen bagay yon moun fè w, li pa fasil pou lage l, men si w priye w ap lage l wi. Se imen nou ye, nou konn tout moun konn blese. Lè se chita pede rakonte. Legliz, ou wè tout tan w ap repete sa entèl te fè w k pa bon, ou p ap janm bliye l. Gen bagay se pou w bliye l. Gen bagay se pou w mete l dèyè tèt ou. Se, se, se bagay sa e sa fè m di w ke li rann ou prizonye. Lè w kenbe moun sou kè w, ou prizonye, ou se esklav, ou pa lib. Ou pa lib. Li ka pa gon fòm vizib, men li ka gon fòm ki sibtil. Ah, paske lòske w blese, nou konnen w ka blese, men Kris te blese tou.